On nèg koze avè l, on nèg ka toujou koze avè l, men konnen w taye l pou kounya manti. E depi w gen bon prèv, ou gen evidans, ou bay moun nan aksè pou l vin nan show la, m ap fè l kado 7000 dola. Mwen pap ogmante ni retire anyen nan video sa, ann tande ti Samdi ansanm avèm. Pandan 8 an m ansanm avè l la, m ka kontwole sou dwèt konbyen fwa l travay. L al lekòl e pandan l isit la la, li poko travay akoz de timoun, e dènyèman l sòti se lekòl l ale. E sa fè m di w konsa, apre tan nou fè 8 an nou pa ansanm, bagay sa pral gen 1 an. Pandan l al lekòl la sa ka gen 1 an, yon lòt nèg ka koze avè l men m panse ki pa gen yon lòt nèg ki ko taye l. Men w pa rete menm kote avè l, men kòman w fè konnen? Paske m konnen l, paske m konnen anvan l fè yon chwa la pou l pa pran nan yon moun tankou m ankò, li p ap kouri fè yon chwa fasil konsa, paske m konnen baz. E lè l al lekòl? Ou pa panse kòmsi l ka fè move wout bagay sa yo? Ah, on nèg koze avè l, on nèg ka toujou koze avè l, men konnen w taye l pou kounya manti. E depi w gen bon prèv, ou gen evidans, ou bay moun nan aksè pou l vin nan show la, m ap fè l kado 7000 dola. Oh! M gen, e moun yo konnen m gen 7000 dola, m posede 7000 dola, plis menm. Hey! Oh oh! Wè next moun, wè moun m gen pou m gen nan vi m nan, swa l fè m peye bouch mwen, oswa li bat menm si sa pa mache pou mwen avè l ankò, pou l jwenn menm respè sa back. Men yon moun konsa why ou kite avèl. M di w sa, li pa gen anyen pou l wè avè. Ou konnen gason nou ye la chair est faible. Ou konprann? Ou granmoun, ou konprann, ou gran timoun. M pa bezwen bay plis esplikasyon. Ou konnen e konsa nou ye, ou konnen nou bagay, ou konnen, ou konnen. Yeah, yeah, m konn bagay yo, m konn bagay yo. Pa jennen m. M konn bagay.